Lòske w se nèg Pòdepè w ap konprann, hein. Lòske w se nèg Pòdepè w ap konprann. Gen de bagay ou p ap janm konprann si w pa sot nan Nòdwès, hein. Se sa k fè m di tout moun, tout animatè, tout moun k ap pale de kanaval Pòdepè a, m swete ke nou bay Pòdepè chans lan, m swete ke nou bay Nòdwès chans lan, m swete ke nou fèmen dan nou nan bagay ki pa gade nou. Paske gen de bagay ou p ap konprann. Gen de bagay ou p ap janm konprann toutotan w pa soti nan Nòdwès. Gen de difikilte, de mizè pèp Nòdwès la pase. Gen de moman, e vrèman, lè w Pòdepè w konn ap poze tèt ou kesyon, w ap mande, yo, èske demen w ap vin jwenn fil la? Sitou lè lapli ap tonbe. Pou jan w tande moun ap rele oswa pou jan w wè lapli ap tonbe la, pou jan w wè labou, pou jan w wè dlo nan vil sa, pafwa w konn ap poze tèt ou kesyon, èske lè w leve demen w ap jwenn Pòdepè? Èske w p ap jwenn Pòdepè fon sèl avèk lanmè a? Èske w p ap jwenn Pòdepè disparèt? Tèt kase k konn gon kou a se aprè ou leve dimanch, lapli fin tonbe lendi pou w al lekòl. Labou, fatra, se petèt se kondisip ou k ap mache desann avè w ki pou mennen w lekòl la. Enben, si w pa konn mizè sa yo, si w pa konn sitiyasyon sa yo nan Pòdepè, si w pa konnen lè gen blakawout nan Pòdepè, kòman mayigwen fè moun pa ka viv nan Pòdepè, enben, si w wè sa yo ap fèt nan Pòdepè kounye a la, si w wè se parapò a kanaval sa pou yo fèt nan Pòdepè, enben nou di w fèmen dan w, fèmen ti bouch ou. Kite sa w wè k ap fèt yo fèt. Tanpri souple, fèmen ti bouch ou. Ou wè jiska mentnan nou saj avè w toujou. Nou poko di w gwo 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 fèmen an, men nou di w fèmen ti bouch ou. Ou menm k ap poste, ou menm k ap poste foto, k ap poste videyo pou montre nan ki eta vil Pòdepè ye. Ou gen anpil bagay nan lè w ap poste a ou te ka fè pito. Al fè yo pito. Paske se moun ki soti nan Nòdwès, se moun ki soti Pòdepè ki pou rakonte w, ki pou di w sa sa vle di soti nan labou, soti nan fatra, soti nan pousyè Pòdepè. Se moun ki soti Pòdepè, se moun ki soti nan Nòdwès ki pou di w sa sa vle di soti nan blakawout Pòdepè. But ou menm ki se yon Ayisyen, vrèman m ka konprann, gen de bagay w ap di, se petèt se pou k ap moutre kòman ou sansib pou Nòdwès. Men kòman ou ka fè sansib pou Nòdwès, kòman ou ka fè sansib pou Pòdepè, si ou pa janm konn Pòdepè, si ou pa janm konn soufrans Pòdepè, si ou pa janm konn soufrans moun k ap viv nan vil sa. Asfat kouran sa w wè k ap fèt, k ap mete Pòdepè la, se pi gwo delivrans yon prezidan te ka fè pou pèp Pòdepè a, pou pèp Nòdwès la. Kidonk, ou menm ki sot yon lòt kote k pa konn sa m ap di an, please fèmen ti bouch ou. Wè jiska mentnan, nou gen anpil pasyans avè w toujou k ap di bagay e mal de vil Pòdepè. Ou menm k ap poste foto mal, ou menm k ap poste videyo mal de vil Pòdepè. Jiska mentnan nou gen pasyans avè w, nou di w fèmen ti bouch ou. Ti bouch piti w la fèmen l. Avan nou di w fèmen gwo gwo bouch la. Paske moman an se moman pou Pòdepè jwenn yon ti bagay. Sa vle di kèlkeswa sa nou fè, kèlkeswa konplo nou te k ap mare, kèlkeswa jan nou te k ap mare konplo a, ke se avèk nèg ki nan medya yo, ke se avèk moun ki nan politik yo, le ou la fason, la ville de Port-de-Paix ap jwenn yon ti bagay kanmenm sou administrasyon Jovenel Moïse la. M sot gen korespondan an la k ap esplike nou 45 minit Gonayiv a Pòdepè jodi an. M sot gen korespondan k ap esplike nou kòman lè w ap antre nan vil Pòdepè, monchè s on fyète pou santi ke w ap antre yon kote kounye a la. Nou pran twòp jouman nan bouch moun Okap, moun Gonayiv, moun Jakmèl, moun Lèkay, moun Pòtoprens. Nou pran twòp betiz k ap di se nan vil fatra, vil labou nou ye. Enben jodi a si gon bagay k ap fèt, ou menm ki pa moun Pòdepè, si w pa ka di byen, menm jan w wè nou te mete Wilfrid Konpayi Event nan wòl li, pou l pa janm fouye ti bouch li nan bagay k ap pase Pòdepè, si l pa ka di byen an, Konsa tou nou menm nou voye yon mesaj ba ou, ou menm k ap gade videyo sa, ou menm ki pral gade l aprè ki pa moun Pòdepè, si w pa konn anyen de Pòdepè, olye w pale, olye w voye moute, olye w ap share videyo labou, videyo fatra, videyo kote kochon ap benyen, pou di se sa k Pòdepè a sèlman, monchè moun Pòdepè voye di w, yo swete ke mesaj sa antre nan zòrèy ou, anvan nou di w gwo gwo bout fèmen bouch la, nou di w fèmen ti bouch ou depi kounye a la. Piske jodi an se 3 fevriye, nou manke egzakteman 10 jou pou Pòdepè enskri non l, fè istwa ankò nan peyi Dayiti kòm yon depatman, yon vil ki te òganize yon gwo evènman nasyonal ki se le Kanaval Nasyonal